papa. Leve devan m non, al benyen, al benyen. Al benyen. Mesye, la kounya menm? Men, al benyen anvan pitit. Apre sa w a mete rad la. Bon, m pe ankadre. On eskwad pou vin sekre sa la mwen. Gazo, gazo, rapid. Ale al grangou la, pa di m si m grangou. Alò pitit mesi papa, m pa nan dife. Gade, se pa nan yo rete, yo chèch, yo pa ka pouse anyen menm. Yo pa pouse anyen menm. Oh. Konpè kòm te vin bay, te vin mete kabrit la manje, apa manje yo chèch devan. Manman sa, manman sa, on sèl pòtre l fè. Apa on sèl, on sèl. Gen on ti femèl. M ap rive kote pè la, m konn sa k soti nan loti a yèswa. Oh, papa, oh! Oh, gad kijan ti wòb la fè l byen mesye. Li te ale ak kò nan mache a. Rad la twò pouse sou mwen. E ba timoun nan deyò pou ta ye vre gwo rad ou mete. Gad kijan ti rad fè ti pitit la byen. Gade. Gad kijan ti rad la fè l byen. Li kwense. Li kwense. Men, ou pa grangou pitit? Wi. M pral achte bonbon pou manje. An atandan, m pral met pwa nan dife epi m ap tou pran lajan m al achte bonbon pou manje. Tande pitit? Wi. Chita m pa ka chita a rad sa. Yo fin manje jaden an, on pakèt ti vòlò. Yo pa netwaye jaden an. E, bon, kilès ki mare bèt sa nan jaden an la mesye? M voye timoun yo lekòl depi maten san manje. Mesye, gade kote yon chen vin twalèt. Se yo menm k ap gaspiye jaden an wi. Gade yon pwoblèm, gade yon pwoblèm. Oh. Gade yon. Fè kwa, fè kwa. Gen la kote mwen te rive la wi. Monchè, kote m t ap rive la. Ann fon ti. Mesye, m kontan wè w wi. M gen koze pou m pale avè w wi. Bon, se sa k gen menm. Wi. Oh, se zòs senti a wi, zòs, wi. M pap ka ret la non. Moun yo ap mache fè salte nan jaden mwen. Monchè se konsa wi. Yo pa valè redi redi pou jaden. Monchè. Monchè ann pale, vini nou pale. Monchè o. Ou konnen avan yè m fè yon derespektan sou nou. Ou konnen nou nan kanton ansanm, nou ap jwe domino. Nou vle jwe domino ansanm. Men m fè yon derespektan, m pa t vle domine nou. Ou genlè gen yon bagay nan k ap domine w. Se pa anyen non, se yè swa m manje yon doukounou. Ah ok, m konprann. Li ban m bouda gripe. M pa gen bonbon anndan non, achte m al achte bonbon pou ou. Tann mwen la tande pitit. M al achte yon ti bonbon deyò a la pou ou tande. Gad kijan ti rad la fè l byen. M al achte ti bonbon pou ou, tann mwen la. Bon, pou m byen di w, vè bwapen, avantyè, ti dam mwen an, premye pitit mwen an. Wi, kilès li ye menm? Kilès li ye? Ti Janèt. Mezanmi! M te pran, m pran mennen, mwen mennen li Pòtoprens. Men, ou konnen afè bagay lavi, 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 lavi nan kanton an, m mèt la di lavi nan andeyò a li pa fasil. Epa w pa ka pale, ou te manje kafondi cho? A ou konnen, yo pwoblèm lavi a ki fè nou plis ap detaye konsa. Men, m pran ti pitit la, m mennen l ale, m pa di nou sa, m pa vle pou, kòmsi pou te rive bò lakay la, ou te mande, kote Ti Janèt, paske kòm abitid ou te konn abitye di sa, kounye a lè w rive ou mande kote Ti Janèt, ou pa wè l, m pa ta vle pou ta di ou m mechan pou sa. Men m te vle al lakay ou pou m di sa. Men, an palan de sa. Monchè, mon konpè, m panse se trèt ou trèt mwen, paske tifi a lè w pa di m. Non, e pa trèt sa wi, men ou konnen koz lavi a, pwoblèm lavi ki fè nou plis pa, e menm jaden, ou wè jaden ou pa bay anyen. Jaden an pa bay danre vre non. E moun yo ap mache fè salte, ou gen pou wè se twalèt y ap plede mache nan twalèt nan jaden moun. Ki fè, wi, fè menm yon ti patat ou pa ka jwenn anba tè a wi. Kounya la mon konpè pou m byen di w talè a m vin la nan jaden sa, sa m wè, sa m tande m pa ka pale. Monchè, e avan, yè swa m jwe yon ti lotri, m te vle konnen si sa k soti nan lotri a, men m pa jwenn moun pou m ta mande. M ta rive bò kote w la pou mwen konnen ki sa w wè ki soti nan lotri a. Monchè, bannann pase anba la nan ti bank Gwo Djo anba. M wè l make 66 2 0 77 11 22. O manman! Monchè, lavi a vin pa bon pou nou. Yè swa m reve mwen gen yon machin. M mande kisa machin la, yo di m 75. Mwen jwe 75. Kounye, kisa moun sa yo deside fè ansanm avè nou nan peyi sa? Bon. Pòtoprens pa bon. Bandi fin pran Pòtoprens. E nan andeyò a nou pa ka jwenn okenn anyen pou nou bay. E moun k ap sot Pòtoprens vin jwenn nou. Monchè, m pa grav. Monchè, pitit mwen, pou m byen di w, menm timoun yo la, y al lekòl la, se leve m leve m bouyi de ti patat, egal la m mete l nan bwat ba yo pou y ale. Ou bon, ou jwenn de ti patat ou bouyi. Mwen menm se yon ti mòso yanm yè swa, e pandan m fin bouyi epi m te bliye l bò fwaye a. M bouyi, m pran l boukannen l. M ba yo chak la manje yon ti grenn sèl. Epi mwen di yo degaje yo avèk ti bout yanm sa yo, y al lekòl. Pou lè yo vini pou kounya, se anba raje a m prale, m pral bouske pou m wè si m pa jwenn yon ti bagay ba yo wi. Monchè, mon konpè o jan w wè m ye la, m malad wi, depi yè la m te pral kay doktè. M gon sèl maladi k pran m depi yè swa, sa m di w la pitit mwen, fò w ka konprann li, menm kanpe m pa ka kanpe. Enben se degaje w, pase maladi pa kache non. Maladi pa kache non pè Bwapen. Se degaje w fè sa w ap fè a. Bon mwen menm, m pa gen, sa m te ka, si m te genyen nan bòlèt la, li mèt yon 25 pyas, m te ka lage nan men w. Pou ta peye doktè a, pase yo pa ka bay di doktè a, men fè sa, fè sa pou ou, wa remèt kòb. Pa gen bagay sa lopital la. Lopital pa voye rele w, se ou k al jwenn li. Monchè, monchè, mon konpè, pwoblèm yon gason se pou tout gason. Ou jwe ti bòlèt la, l pa sòti. Ou gaspiye tout avwa w nan ti bòlèt la. Sèl ti konsèy ke m te ka ba ou, panse byen. Panse byen avèk timoun ou an ki Pòtoprens lan pou wè kisa w ka fè pou li. Enben, kòm se lakay mwen ou te rive. Monchè, se anwa la m te pral rive la, m gon kolonn ti kabrit m te pral chanje anba la wi. Epi mwen, men mwen ti kabrit konpè kòm nan anba. Mwen se, apa se yon sèl pòtre l fè. Monchè, mon konpè, pou m byen di w, ti kabrit sa w wè la w ap gade anba la. Yè swa m al dèyè vòlè l mwen pa ka pran l. Kounya la. Retire pa sa nan son tande yo pa panse dèske se pèsonaj ou ye, se granmoun ou ye, pou yo pa pran w yo rache w yo fout ou nan raje oubyen nan ba plas yo di se nan vòlè yo kenbe w non. Enben y ap pran m nan bwa kale. M pa asepte sa nan mwen non. Enben. Gade nan kisa pè bwa pè al lage kò l. Mezanmi, mon konpè, se te yon reyèl plezi pou n te la ansanm. Enben, n ap ale. N ap kwaze ankò paske m gen la m pral chanje yon ti bèf anba. Al chanje ti bèf, men panse vòlè kabrit sa, retire l nan fòk ou. Enben oke, mon konpè, nou ale. Enben, kontinye fè wout ou non mwen. Enben oke, mon konpè. M pral bouske ti bagay nan jaden an pou timoun yo. Papa! Jan gade nan kisa pè bwa penyen pral lage kò. Mesye, gade mizè timoun nan la, m konn ap kouri avè yo nan larivyè a. M sonje si m pa wè, m sonje Melia. Mesye, timoun sa yo, si manman pa kite m ale menm, m ap sove kite l nan kay la wi. Lavi a fè moun fè nenpòt sa. Lavi a fè moun fè nenpòt sa. Kounya se nan, bon, jan m te alèz ansanm avè l la, kounya se l al nan vòlè konsa. Yo pral di m de nan vòlè ansanm avè l. Pou m fè yon jan m retire sou li. M pa ka pran pawòl. Ou gen pou wè e pa kounya l ap fè sa, zak sa non. Lontan sa l ap fè. Anpil kabrit, pil bèf m tande yo pe touye chak 31 desanm. Moun ap fè, abitan ap pèdi bagay. M se pou mwen, se mwen pou envite. Nan mezon sa, se pou envite. Oh! He he! Gade Junior mesye, gade blan Junior. Sa k pase? Zanmi pa m. Ey, ou konnen m pa di mesye. Sa fè lontan m pa wè w men sa k pase? Sa w regle menm? W ap pran van. Ou konnen frè m, se sa leta peyi nou vin ba m pa gen anyen pou n fè frè m. Kòman bagay yo ye menm? Sa k pase menm? Bon, ou konnen, sa se kou Bondye frè m, n ap lite papa, n poze n malgre jan sa ye papa. Junior, sa k ta di sa menm? Jan Pòtoprens te bon pou nou menn, kounye a gad kòman Pòtoprens gate nan men nou. Pòtoprens ouvè, kounye a tout moun se kouri y ap kouri kite Pòtoprens menm, ti jèn pa ka travay, se mizè. Bon mwen m p ap ba w manti Junior, on sèl nèg ki gen rezon. Nèg ou wè k kite peyi a k al Chili, k al Brezil yo, yo k gen rezon nan peyi sa. Sa di m la. Monchè, jan w ap gade m la patnè m, jan w wè m kanpe la, m gen vizyon jete m tou. Ou pral lage w la frè m. M pral kay vwazen monchè, m pral Repiblik Dominikèn menn. Se la. Vwazen pral bese dola menm. Oh! Monchè la menn, menm lè w tande bagay menn, m ap an sekirite nan yon sans. Menm lè y ap kouri dèyè m depi m anndan lakay mwen, m ap alèz. Lè m ap manje, m ap bwè, peyi a pa ofri m anyen monchè. Se yon kesyon, bon kounye a m pa tande bagay ki rele radyo a menm non. Depi m tande l tèt mwen pran van. Yo di w Izo ap tiye sesi, lòt kote ap tiye se lòt bò. Krisla ap tiye isi. Non, non, m pa ka viv konsa mèt la. M pa t mete m lekòl pou tout bagay sa yo menn. Se pa kabri fin pran peyi a papa, mete m nan kouri, nan pase mizè menn. Bon, pa ka vwazen an. Bon, ban m fè w yon konsèy. Bon, mwen menm tou, lè w ap gade m nan la, ou konnen vi Pòtoprens la pa ofri anyen. Aprè, m ap pale ak frè m. An, w ap jete w tou? M ap pale ak frè m nan, men jete m ap jete m nan pa bay an pwovens m pral. Andeyò m pral lage m al travay menm. Andeyò menn, andeyò kote m pral. Bon kounya andeyò mèt la, lapli pa tonbe. Lapli pa tonbe se vre men m pa janm ankouraje w pou w ale Sendomeng. Sa w pral fè Sendomeng? Ou pral bay Dominiken kouri dèyè w, w ap dòmi nan raje, w ap pase mizè, monchè bagay yo ap vin pi mal pou ou anba. Sa w di a la li bon vre wi, men m pa gen kòb menn pou m pote ti bagay pou moun andeyò. E w konnen depi w pa gen anyen nan men w menn, w al andeyò, bon vwazen, moun andeyò pa ba w valè. Kote moun Tande, moun yo pap ba w. Bon, sa m gen la, men pou mwen menm ki gen pwojè pou m ale a, m pap ka fè anyen pou ou non papa. Ou pap ka fè anyen pou mwen? M pap ka fè anyen pou ou, m pap ankouraje w ale Sendomeng. Lè boul mwen rive la, an m al nan boul. Kòman ye la ti boy? Kote w te ye la? Bon, e anba m te ye nan jaden papa m nan, epi l te tou di m pase pou m al chanje de kabrit ki gen anba. Kounye a li a wè m pase m al dèyè l epi a wè e sou wout m ale la, m menm pral nan yon boul la menm. E ou pral nan, men w pa tèlman prese non. Bon, mwen gen yon, m gen yon lòt bagay ankò wi plis. Papa m te di m konsa pou m al nan yon reyinyon pou li. Epi kounye a menm menm menm, m te di fòk m pase al anmize avèk ti mesye yo anvan pou m al nan boul la. M ta fè yon 5 minit, epi m panse bò 3 zè a la epi m ka al nan bagay la pou papa m nan. Ebyen, ou t ap gentan yon sèvis m ap mande w, m pa konn, ou konnen, ou pa wè la a vin an gwo anba? Bon, pa tèlman non. Li pa tèlman. Yon sèvis m ap mande w, m pa santi m kapab, ebyen, anwo bendo m t ap monte m al chanje bèt mwen an, e de bèf yo anlè a. M pa konn si ou t ap gentan rive ansanm avè m. Ou konnen, pou m ta mare yo la, pou m al bese, li pa fasil pou mwen. Ou ta gentan kouri achte, m t ap akonpanye w wi. Bon. Bondye a renmèt ou sa. Ebyen, mwen pa gen pwoblèm non. M panse, tan pou l 3 zè la, m ap gentan al fè sa ansanm avè w. Ebyen, mwen menm, m ap bay boul la vag, paske tonton m ye, m pa ka pa. Se ale, se ale m t ap tou ale la. N ap tou ale la? Nou t ap tou rive. Apre nou ta tou fè yon sèl desann a nou de. Enben pa gen pwoblèm non. Enben ann ale. Ann ale non. De kite, m kite yon ti bannann pou yo te bouyi anba mwen depi maten. M pa konn si yo bouyi la si yo pa bouyi. Mon frè mwen la lontan lontan la la. Men vant mwen gentan gwo la, men nan pran van sèlman nan lanmè a la, vre, van k ap soufle la, m kwè se vant mwen. M santi sa, wi. M p ap ka rete ankò non, Babou. M p ap ka rete, m pral ale menm, m pral gade. Byen kontan, papa. Mèsi pou konsèy la. Ebyen, ok, frè pa m. Ok. N ap wè ankò, fò n pale, papa. Ben dakò. Ok. Dakò. Dakò, n ap ale. Yeah. M pral gade si m nou bagay la menm, nan lage nan vant la. Pa bon menm, pa bon menm la. Pa bon menm. Enben, kòman grann ri, madan Nèl, kòman ou ye anba? Bon, yo la, ou konnen. M gen lontan m pa rive, m gen lontan m pa rive anba menm. Ou konnen, granmoun nan kòmanse. Ooh, sa misye di a? Sa Junior di a, se sa. Li bon vre. Wi, li bon. Se mwen menm. Dominiken pral mete m nan kouri. Li pa bon mwen. Al andeyò a, se vre. M ap travay. M ap tann lapli tonbe. Menm lè leta pa ofri m anyen, yo pa ban m anyen men m a okipe pitit mwen, madanm mwen, fanmi m. Ale, ale, ale lakay mwen, m chita tout jounen, e pa anyen m ap fè. E se gade Junior, se gade Junior ki di konsa ke li pral andeyò, mesye. Junior depi w pale de andeyò avè l, papa, l pa. Se o, m a pran kouraj. M a pran kouraj. Depi l di w li pral andeyò, m prale tou. M pral andeyò a tou. E depi l di w li prale a, konnen l pou gran, gran, gran vizyon nan men l. M gon, oh, ok, ok, ok. M gon kouzen m ki rele Francy. Misye agwonòm li ye. M pral andeyò a. Menm lè bagay yo pa fasil, lapli pa tonbe, depi m anba vant misye, m ap manje, m ap bwè, m ap alèz, m ap travay. Ok, m pral andeyò a. Sa l di a e sa. Fò m rele misye, mesye, fò m rele misye pou m di misye m pral andeyò a. Malgre m pale yo, m di yo pa mare bèt nan lizyè m nan, yo pa janm tande. Mwen menm, m konnen mwen menm, vyann kabrit bon nan bouch mwen. Depi yo mare yo nan lizyè moun la, m ap manje tout, m ap tiye yo, m manje yo. Dayè tout moun konnen se pi gwo vòlè kabrit m ye nan zòn nan. M pa nan rans mwen menm. Depi yon moun mal branche, m manje w, m manje kabrit la dèyè l. Bon, fò m t al pran yon ti van la dèyè ak bon ti dlo anba la, fò m t ale wi. M pral gade sa m ka fè la paske depi kèlke mwa m pa benyen. M pral vide yon ti dlo sou po m, m pral pase bò ravin nan anba la. Woy! Se. Depi maten m pa benyen.